dyalòg avèk Jovenel Moïse, ni nou pa nan gouvènman dinyon nasyonal ansanm avèk Jovenel Moïse. Se pou sèt rezon nou vin la jodi a la pou nou di popilasyon kontinye mobilize, kontinye leve kanpe nan kat kwen peyi a pou nou jwenn depa Jovenel Moïse sou pouvwa. Nou konnen ke valè lajan Jovenel Moïse te depanse nan karavàn chanjman li te pale a, e nou di ke tout bagay sa yo konpile pou nou di nou pa nan dyalòg avèk Jovenel Moïse. Jovenel Moïse te vle pale avèk pèp la nan yon deklarasyon folklorik, li tann jiska 2 zè di maten pou l adrese avèk nasyon an. Kisa l ap vin di a nasyon an a 2 zè di maten? Nou di ke nou pa nan dyalòg avèk Jovenel Moïse ankò. Se pou sèt rezon, lansanm òganizasyon politik de lopozisyon di pèp la, jodi a mobilizasyon ap kontinye. Demen, pi rèd toujou Channmas t ap derape, men vandredi se yon bagay moun p ap ka jere paske se tout popilasyon ayisyèn nan, nan 10 depatman ki pral leve kanpe. Pakou a, n ap soti sou plas Papa Desalin, kote n ap tann tout moun k ap soti Fontamara, Kafou, twazyèm sikonskripsyon, dezyèm, premye, k ap vin rejwenn nou la apati de 9 è nan maten pou nou derape, pou nou pase anndan tout geto yo, pou nou pran otowout de Dèlma. Lòske nou rive nan Kafou Ayewopò, nou pral tann moun Site Solèy yo k ap vin rejwenn nou la, moun Kwadèboukè, Kwadèmisyon, moun Kriswa, Martin Luther King yo, Nazon, se la y ap vin jwenn nou Kafou Ayewopò pou nou moute Petyonvil. Moun Petyonvil yo, ret tann nou Petyonvil. Moun ki nan prizon, moun ki nan lopital, paran moun yo tire yo. Nou di yo, kenbe la pa lage, batay la kòmanse e n ap gen viktwa kanmenm. Jodi a nou di klè, nou tande Jovenel Moïse ap pale de dyalòg, zye pou zye, tèt pou tèt. Nou di avèk Jovenel Moïse pa gen dyalòg, ni zye pou zye, ni tèt pou tèt. Nou di Jovenel Moïse se yon enkilpe. Jodi a, yon nèg k ap blanchi lajan, ki tèt pou tèt nou kapab fè avèk li? Pou zye pou zye nou kapab fè avèk li? Enben, jodi a pa gen negosyasyon. Nou di klè kòm dlo kokoye, nou di Jovenel Moïse dwe remèt kle palè nasyonal la. Jovenel Moïse dwe demisyone. Se yon fason pou n kapab gen yon prezidan k vin la, ki kapab vini, ki pou vin reponn avèk deziderata popilasyon an. Jodi a nou di nou pa kapab. Jovenel Moïse mete nou nan pousyè, nan fatra, nan ensekirite, nan labou, timoun pa ka al lekòl, pa gen lopital, pa gen anyen. Nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou di tranbleman de tè 9.9 goudougoudou sektoryèl la pral pase, ki pot tit li Amagedon. Ebyen nou di tout moun, kenbe machin yo lakay yo. Tout moun, kenbe timoun yo lakay yo. Paske jounen jodi a la, nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, n ap evite tout domaj kolatero. Jodi a nou pa vle pèp la k ap pran bal nan do, k ap pran bal nan vant, k ap pran bal nan tèt. Jodi a se nou menm ankò k pou viktim pou yon enkilpe ki rele Jovenel Moïse. Nan batay n ap fè a la, pa gen fè bak, pa gen dyalòg. Ou t ap koute youn aprè lòt Abel Floreston ak Etzer Jean Louis. Epi n ap di moun ki ap fè zòn riyèl Kretyen pou yo toujou pran prekosyon piske lwil ki te depoze nan mòn sa a jiskaprezan l ap bay pwoblèm, daprè sa yon abitan nan zòn nan fè n konnen. Donk anpil atansyon nan moun machin sitou k ap fè zòn riyèl Kretyen paske lwil la toujou ap bay pwoblèm. Avan nou retounen nan aktyalite politik lan, Guerrier, nou aprann peyi Lafrans an dèy swit a nouvèl lanmò matè ansyen prezidan fransè a, Jacques Chirac, òm deta fransè avèk tou. Senpleman nou wè anpil jenn gason, jenn gason sa yo se yon seri de jenn gason ki te vini e ki soti nan divès lòt komin depatman, piske yo Jakmèl nan kad se de moun ki prezante tèt yo kòm pechè, enben yo ap fè lapèch, men se zangi yo ap peche. E jenn gason sa yo te gen yon trantèn menm ki te jwenn arestasyon, se yè swa yo jwenn liberasyon sou lòd meri Jakmèl. Enben se aprè entèvansyon jij depè Donald Mardi, enben avèk majistra yo jwenn liberasyon paske yo pa gen otorizasyon pou te vin fè pèch sa nan vil Jakmèl, enben yo jwenn arestasyon e pa la swit yo libere. E se moun sa yo nou wè yo mache nan estasyon an avèk materyèl yo pou ke yo ta kapab reprann chimen ale lakay yo. Paske arestasyon yo te vini se paske gen anpil nan yo, yo pa t jwenn okenn pyès kapab idantifye yo. Enben majistra a li di Jakmèl e li prè pou akeyi tout moun, men fòk sa fèt nan lòd ak disiplin. Lefèt ke l konnen Jakmèl gen nan gen pechè, men moun pa kab vin peche konsa. Alò fò n di, moun sa yo, gen nan yo ki prezan nan Jakmèl depi nan kòmansman septanm lan. paske genyen pwodui sa a ki vin parèt yon pwodui ki vrèman li koute, se kesyon zangi a, paske ou ka, yon gram pou lenstan li vann 350 goud nan anbouchi Jakmèl. Enben, se rezon sa ki fè jenn gason yo soti toupatou pou te rantre nan vil la. Enben, pa la swit, gwoup sa te jwenn arestasyon. Nou kapab di nan moman n ap pale la, nou pa gade pou n ta di nou wè okenn elèv nan lari, piske nan lè sa konn genyen elèv nou konn remake ki ap pran direksyon pou al nan etablisman eskolè yo. Nou pa wè sa ditou, se kèk grenn moto nou remake ki ap sikile, men yo oblije yo devye grand ri a, piske grand ri a, tankou nou di, li totalman entèdi nan rantre ri Kreyat. Pou n tounen sou jounen yè a, fòk nou di se yon jounen ki te totalman parèt paralize, paske depi byen bonè nan maten, te gen kawotchou k t ap boule, te gen barikad nan divès andwa, e pa la swit, yo ta pral dekouvri tou kote endividi moun pa t idantifye te mete dife nan rantre lise Penchina epi lise Feli Lamou, e pa la swit, yo t al rive dekouvri tou nan biwo administratif EDH. Enben, genyen responsab enstitisyon sa yo ki te rive pran jij de pè Donald Mardi avèk sèvis SDPJ, enben, ki fè konsta legal de ansanm sitiyasyon sa yo ki te pwodui nan vil la, e yon vil ki totalman te paralize pa rapò a gwo komès la, menm lè te gen kèk moun ki t ap tante fè ti aktivite. Fòk nou di, genyen kolektif 7 fevriye, yo menm rapid rapid yo te pran laprès pou te kapab kondane zak tantativ pou te mete dife nan enstitisyon sa yo. Kolektif 7 fevriye a, fòk nou di, se yon estrikti nan opozisyon an nan Jakmèl, ki yo menm toujou kanpe pou ap mande depa chèf leta pa rapò a mizè, grangou, e chomaj, e yo pale de kòripsyon tou ki genyen. Men yo menm yo di yo ap toujou limen flanbo mouvman an pou toujou mande pou derasinen chèf leta, men yo pa dakò ditou avèk moun k ap mete dife nan zafè lekòl. Enben, pa la swit, yo te vin genyen mèt Andrenel Lubin avèk Rockson, Rock Nixon, yo menm ki te pran lapawòl nan non kolektif la pou te mete sou kote tantativ pou te kapab boule enstitisyon yo. Enben, fòk nou di vil la, nan moman n ap pale a, li totalman yon vil ki parèt timidman ap fonksyone pa rapò nan lè sa, nan abitid yo, konn genyen anpil elèv nan lari, konn gen de moun ki deja ap chèche pou rantre nan aktivite yo, men nan moman n ap pale la, enben li totalman difisil pa rapò a barikad ki genyen nan grand ri a. Alò, apa barikad sa, nan kote nou ka rive, nou poko wè lòt barikad, men barikad sa nou siyale a, li nan grand ri a e se li menm ki lakòz sikilasyon an li parèt difisil pou soti nan zòn kay Jakmèl Meyè pou desann dirèkteman nan vil la. Men nou poko rive nan lòt zòn pou n ta di èske gen lòt barikad, men nan sa nou wè a se li nou kapab konfime pou moman n ap pale a. Men vil la li toutomwen yon vil ki parèt timidman nan fonksyonman l. Vwala an gwo kòman sitiyasyon an prezante pou maten an. Vwala, mèsi anpil Elie Lorveus, korespondan pèmanan nou ki t ap enfòme n depi Jakmèl. Nou koulye a pral pale toutalè avèk kòdonatè jeneral OPL Jean Gardy, Gardy Leblanc Fils toutalè. Men genyen depite sikonskripsyon Kenskòf la, Alfredo Antoine, ki mande tout sektè nan lavi nasyonal lan pou pran responsablite yo nan kriz peyi a ap konnen depi dènye tan sa yo. Wè, palmantè a Guerrier ki mande legliz pou jwe wòl pa l, ki se wòl mitan jwèt lan, sa ki, daprè sa l di, kapab fasilite tout aktè yo rive reyini sou yon menm tab, yon dyalòg pou evite yon gè sivil eklate nan peyi an. Depite Kenskòf lan di li estime se sèl yon dyalòg sensè ki ka ede peyi a soti nan kriz l ap konnen jounen jodi a. Depite Alfredo Antoine te pale konsa nan mikwo Wenchel Adrien. Gen plis ke 200 zan depi nou endepandan e nou toujou pase, nou pa janm genyen 5 an vrèman ki stab politikman pou ke nou di gon gouvènman ki ka panse pou peyi a. Donk, ke l te opozisyon, ke l te pouvwa, se dyaloge pou n dyaloge, kawo p ap mennen nou nil pa, pa gen okenn moun ki kapab di, okenn gwoup. ki kapab di l ka rezoud pwoblèm sa a ke peyi a genyen aktyèlman. Nou fè yon apèl a legliz, legliz se fòs moral nan sosyete, donk ke pou kapab vrèman vini kòm medyatris nan dyalòg sa a pou ke nou sòti sou yon akò politik ki bay yon gouvèneman ki kapab vrèman adrese pwoblèm peyi a. E se le moman plis ke jamè pou m fè yon apèl avèk premye minis Williams Michel ki se yon jèn de 38 an. Donk nou konprann ke ou te vle vin ede peyi w, men kontèks la pa pèmèt sa. M panse ke ou dwe tire lareverans, fasilite ke dyalòg sa a rive pli lwen, peyi ke m konnen w renmen an, oke, ke nou tout renmen, nou vle kite yon meyè peyi pou jenerasyon fiti la. Donk fè jès ke w dwe fè a e pou fasilite ke prezidan de la repiblik la vrèman apèl ke l fè a lopozisyon an pou yon apèl de sour, se yon apèl ke opozisyon an kapab wè ke gen de jès ki kòmanse fèt. Donk, Madam Supplice, ki ansyen senatris, ansyèn senatris, ki se chèf de pati, senatè Edgar Leblanc, apèl fèt avè nou kòm de moun avangardis de sosyete sa, kote m wè ke n vle ale, ke peyi sa vle ale vè la guerre civile, il est temps vrèman pou ke nou di mo pa nou, pou n ale vè dyalòg. Mwen tande yon chèf de pati, mesye Clarens Renois, ki se yon ansyen jounalis, ki viv anpil evenman e ki wè ki kote ke sa mete peyi a, ki ale vè le dyalòg. Nou vle yon dyalòg ki sensè, yon dyalòg ki ap ede nou vrèman rezoud pwoblèm sa une fwa pou tout sou lospis de legliz. Ke legliz, ou misyon moral ke yo genyen nan sosyete a, il est temps pou ke nou fè nou santi nou. M pa kwè se fòs fè nwa ki kapab ap prime sou Ayiti. Depite Alfredo Antoine ki se depite komin Kenskòf nan depatman Lwès peyi a. Èske Edgar Leblanc fils, le tan nou al jwenn li pou nou fè yon ti pale ak li, n ap retounen nan vil Okay, nan sid peyi Dayiti kote Tranbleman tè a li pase nan divès vil nan depatman sid peyi a yè mèkredi a. Tranbleman tè magnitid 4.6 a frape dabò vil Okay, Port-Salut, Sen Jan di Sid pou n site sa yo sèlman. Direktè biwo min ak enèji an ki konfime vibrasyon sismik sa a yè mèkredi a ak yon pwofondè 10 kilomèt. Pandan tan sa yo, Rechèch yo ap rapousuiv pou rive wè nan ki episant tranbleman tè sa a li frape peyi Dayiti, daprè enjenyè jeyològ Claude Prepty. Ann koute plis detay ak li nan mikwo korespondan nou Georges Valens n ap rejwenn depi vil Okay. Toutalè n ap vini avèk Valens, pi presizeman jewològ Claude Prepty toutalè, men n ap pral gade si nou ta rive nan Mirbalè avèk Clément Collègue, piske nou aprann yè genyen 2 machin ki t ap sòti zòn Beladè ke yo boule nan zòn Mirbalè. Donk nou te pale yè avèk Clément Collègue ke n ap pral genyen pou nou pale ak li toutalè. Men n ap eseye fè kontak yo jisteman pou nou wè si nou ta jwenn Clément Collègue pou li ta ba nou plis detay, piske yè swa tou te gen anpil tire nan Mirbalè. N ap pral gade si nou jwenn Clément Collègue ki li menm se korespondan pèmanan nou nan Plato Santral, ki pral ba nou detay konsènan sitiyasyon sila. Clément, bonjou. Brunel, bonjou a tout oditè oditris radyo Karayib FM yo. Ebyen, an nou di trè rapidman ke genyen yon vag tansyon ki t ap soufle sou vil Mirbalè yè, kote ke te deja genyen yon mouvman ki te klannche byen bonè nan maten, kote anpil moun ki te pran lari pou yo te manifeste. Dan yon premye tan, yo te kraze anpil moto, yo te kouri dèyè anpil chofè moto, yo te kraze anpil moto pou yo te anpeche yo pran lari, piske moun sa yo depi kèk tan la, yo estime ke se chofè moto yo ki konn souvan rann mouvman pa yo a li menm, li pa pran, li pa gen anplè ke yo te bezwen an. Donk yo te kraze anpil moto. Pa la swit, yo ta pral bloke premyèman twonson wout Mirbalè Ench lan sou wout nasyonal nimewo 3 a. Yo ta pral egalman bloke twonson wout Mirbalè Pòtoprens lan e egalman yo te bloke twonson wout Mirebalais, twonson 2 a, e se la ke lapolis ta pral vin fè entèvansyon pou te debloke wout sa, epi manifestan yo te tonbe tire wòch sou lapolis, piske yo te fè konnen ke lapolis te pran kòb nan men machin sa pou ta fè yo pase. Donk, pandan lapolis t ap eseye debloke twonson wout Mirebalais twonson 2 a, gen anpil kout wòch ki te kòmanse tire sou lapolis. Lapolis, dans un premier temps, te fè izaj de gaz lakrimojèn, epi l te tire anlè tou pou te evakye foul la, men pa laswit, gen anpil katouch ki t ap soti tou bò kote moun nan popilasyon an, sa ki fè ke lapolis te tire anpil, anpil, vrèman anpil katouch nan vil Mirebalais yè pou te kapab kontwole sitiyasyon. Men sa pa anpeche ke pandan lapolis fè yon retrè estratejik, yo te rantre nan baz, ebyen gen kèk moun nan popilasyon an ki debake sou machin sa yo ki te bloke twonson wout Mirebalais twonson 2 a, yo mete dife sou yo. Alò se te 2 machin ki fè twonson, alò pa ki fè twonson wout non, se te de preferans machin ki pote pwodui ki soti an Repiblik Dominikèn pou ale nan baz Latibonit. Donk yo te debake sou machin sa yo, yo mete dife e gen youn nan machin yo, m ta ka di tèt machin nan te deja brile l menm. Ebyen nan moman sa lapolis te kontinye ap eseye gen kontwòl sitiyasyon an, potko gen moun ki ta ka vin fè entèvansyon sou wout la, piske popilasyon te kontinye kache ap tire wòch, tire boutèy e te gen anpil bal tou ki t ap tire. E pa la swit genyen de twa moun, pandan ke lapolis pran kontwòl sitiyasyon an, gen de twa moun ki te vini, yo eseye etenn dife sa avèk dlo. E sa pa ta pral rete la, piske lapolis te ap siyone tout vil la pou te fè ke moun ki nan lari yo, yo rantre lakay yo jiska 10 è 52 nan aswè, te genyen yon ajan udmo ki te blese, ki te kouri rann li nan lopital HUM nan, lopital universitaire de Mirbalais. Alò nou pa an mezi pou n ta di èske se bal ki ta blese l oubyen se ta wòch, sof ke nou wè li t ap pran swen kote ke l te blese nan tèt nan lopital la. E gen plizyè lòt moun tou ki te rann yo nan lopital Mirbalais a pou ke yo t ale pran swen. E pami yo, gen yon jenn gason ki rele Ozil Dieuseul ki li menm te pran bal aktyèlman ki lopital la nan Mirbalais. E paralèlman, pandan ke sitiyasyon an te gen gwo van tansyon sa yo nan Mirbalais, gen yon anbilans lopital la ki t ap vire nan vil la. Gen de rimè ki ta fè kwè ke gen ajan polisye ladan l, gen ajan polisye ki t ap fonksyone ladan l, sa ki ta pral lakoz gen plizyè moun ki te deja tire plizyè kout boutèy avèk kout wòch an direksyon lopital Mirbalais a. Donk, jiska prezan n pa an mezi pou n konfime èske se vre, piske n te rele responsab medikal lopital la, doktè Cherenfant, li menm ki te demanti enfòmasyon an, ki ta fè kwè ke pa t genyen polisye ki t ap vire sou anbilans Mirbalais. Donk, pou le moman, e jiska 11 è nan aswè, e bal te kontinye ap tire nan vil la. Pou le moman, ann di, vil Mirbalais ki leve, e jan moun yo renmen di l la, e ki blanch tankou koton, piske gen anpil moun ki pè pran lari a la pou yo genyen, alò pou yo vakye avèk okipasyon, piske yè, ann di tout aktivite yo te sanse paralize, ke se swa lekòl, piske gen kèk lekòl ki t ap tante louvri pòt yo yè swa, ebyen gen anpil kout wòch ki te tire an direksyon lekòl sa yo, sa ki te lakoz direktè lekòl sa yo te oblije ranvwaye lekòl yo, gen aktivite tankou la ki yo menm te pratikman paralize, apa de aktivite komèsyal yo, n ta ka di ki t ap fonksyone o ralanti, piske gen de moun, malgre jan sitiyasyon an ye, malgre jan lari a ye, ki toujou pran lari kanmenm pou yo wè si yo a vann machandiz ke yo genyen yo. Donk, se sèlman aktivite komèsyal yo, n ta ka di, ki t ap fonksyone o ralanti. Apa de sa, tout aktivite te sanse bloke nan vil Mirbalè pandan yè. Donk, li rete pou n swiv maten an kouman sa li menm li pral dewoule, piske manifestan yo te fè konnen ke toutotan prezidan repiblik la, mesye Jovenel Moïse, li poko kite pouvwa, yo menm yo p ap gen pou yo kite lari a. E gen anpil nan yo ke n te rankontre ki te gen menm slogan ki di ke fòm vi ke y ap mennen ann Ayiti a l pa twò diferan de lanmò, donk sa p ap anyen, sa p ap retire anyen sou yo si yo mouri, piske jiskaprezan yo pa ka peye lekòl pitit yo, yo pa ka manje, yo pa kapab sibveni a bezwen de baz yo. Donk moun sa yo ki te deklare ke y ap pran lari a jiskobou, jiskaske prezidan repiblik la, mesye Jovenel Moïse, li menm li kite pouvwa a. Donk n ap gen pou n swiv maten an kouman sa pral dewoule, men jiskaprezan, ann di vil Mirbalè ki leve, e ki leve sispèk sispèk, jan moun yo renmen di l, ki yon ti kras metad, piske lari a li menm li sanse blanch, e genyen de twa moun tou ki kòmanse ap kanpe nan kafou yo pou yo konnen kouman sa pral dewoule pou maten an la, Guerrier. Vwala, men mèsi anpil Clément kòlèg. Epi ban n bay anons sa pou Vonette Dufresne ki gen 43 zan sèlman, ki li menm dyabetik, anemi sevè, li genyen nesesite oubyen bezwen san, e gwoup sangen li se O mwens, li nan lopital Lapè nan sal durjans lan. Donk, nenpòt moun ki se O mwens, yo kapab rantre an kontak ak fanmi an nan 37 61, Damas zanmi, nan 37 61 24 17, 37 61 24 17 pou kapab ede Vonette Dufresne, li jwenn san pou sove lavi l. Li fè 6 è ak 35 minit, sitiyasyon politik la li rete preokipe sitwayen yo, piske kriz sa ki vin dejenere depi kèk jou la avèk mouvman pwotestasyon toupatou nan peyi a, peyi a ki bloke, lekòl, komès, anpil aktivite pa kapab fèt kòmsadwa. Gen moun ki montre yo trè enkyè pou avni peyi a e gen moun ki deja ap fè pwojè, moun ki genyen plis mwayen yo pou deplase. Donk se kanmenm yon sitiyasyon ki fè pè sou lavni peyi Dayiti. Nan brase lide pou n konprann sitiyasyon n ap viv la jodi a, ki solisyon ki posib, kòman nou kapab soti la, nou pale ak sosyològ, nou pale prensipalman a de aktè ki konsène e lye pa sitiyasyon kriz sa peyi an twouve l depi kèk jou ki rann lavi dezòmè pi difisil nan peyi Dayiti, Pòtoprens an patikilye kote aktivite yo paralize depi tanto 2 semèn. Guerrier, nou pral pale ak dirijan òganizasyon pèp k ap lite a, OPL, ki se Edgar Leblanc Fils ki deja avèk nou an liy. N ap di l bonjou. Wi. Bonjour, Mesye Edgar Leblanc Fils. Bonjou Guerrier, bonjou a tout panèl. Alo? Alo? Prezante jounal la maten e m ap pwofite salye. Alo? Bon, ankò pwoblèm kominikasyon, n ap pral fè kontak lan anouvo avèk Edgar Leblanc Fils, ansyen senatè de la Repiblik, ki li menm se kòdonatè jeneral OPL. N ap pral resevwa l toutalè. Men bon, nou pale ak Frantz Augustin, ki t ap eseye rejwenn nou. Bon, nou pèdi kontak ak Frantz Augustin, korespondan pèmanan nou, n a gen pou nou rejwenn li toutalè. Bon, nou fè kontak ak mesye Edgar Leblanc Fils, jisteman, pou ke, wi, nou kapab genyen pozisyon OPL, sou sitiyasyon kriz ke n ap viv jounen jodi an. An atandan nou jwenn Edgar Leblanc Fils, nou pral pale avèk Diolivens Jules, ki se korespondan nou nan Gonayiv. Gonayiv ki inonde depi yè swa e moun yo sou chòk pou leve jiska maten an. Nou imajine pa gen kouran nan vil lan, piske pwoblèm gaz lan li pèsiste, moun yo gen difikilte pou deplase. E se petèt rezon sa ki fè nou te gen difikilte jisteman pou nou te tabli kontak ak korespondan nou Dieu-Livens Jules. Nou finalman rejwenn depi Gonayiv maten an. Gonayiv ki leve anba dlo, Dieu-Livens Jules. Bonjou PRR, Guerrier e Bob. Bon, bonjou tout moun. Donk, aktyalite a nan Gonayiv, jan w di a PRR, li domine sitou pa kesyon, donk, inondasyon e sitou mobilizasyon, donk, anti-gouvènmantal la. Donk, pa gen kouran, toujou pwoblèm gaz la li poze. Donk, se sa ki eksplike, jan ou sot di l toutalè la, la, Pierre Renel. Donk, ou pa, li te difisil pou te jwenn mwen nan telefòn. Donk, toutalè la, nou eseye konekte sou laptop nou de tèl sòt ke pou nou ta kapab gon ti chaj pou nou ka enfòme oditwa lan, donk, de kouman Gonayiv li menm li reveye, donk, maten jedi a. E se sa ki enterese nou e se pou sa n ap pale la, piske yè swa nou t ap swiv de prè sitiyasyon kote se t on veritab panik. E pa bliye, moun sa yo, yo viv 2004, pasaj siklòn Ana, siklòn Jàn ki kite yon psikoz de pè lakay moun yo. Pou leve maten an, kòman sa ye, kòman sitiyasyon l prezante l, èske moun yo toujou sou chòk? Donk, jan w di a PRR, donk, Gonayiv, donk, gen moun Gonayiv jisteman gen orè de sezon siklonik lan. Donk, an jeneral, e mwa septanm lan an patikilye, piske nou raple n sa, donk, Gonayiv li menm li te frape a 2 repriz, donk, de entanperi, donk, de inondasyon. Donk, se te sitou, se te sitou. Se te sitou an 2004, Jàn, epi se pratikman nan menm mwa septanm lan, e an 2008, donk, moun Gonayiv ankò ta pral frape pa siklòn Ana e Ike, donk se te an 2008, donk 4 an pli ta, donk se te pratikman nan menm mwa a, e nou nan mwa septanm, e nou nan peryòd siklonik, donk jan n sot di toutalè lan, moun Gonayiv yo menm yo gen trè trè move souvni de mwa septanm e sezon siklonik lan. Donk li klè, gen Gonayiv te toujou rete donk on vil ki trè vilnerab an matyè d'inondasyon. Donk se sa ki eksplike jisteman e sèlman kèlke zè de pwi sifi jisteman pou inonde vil la pa rapò ak travo de prevansyon yo ki pa fèt nan dren yo, donk pandan sezon siklonik lan, donk pa gen kiraj ki fèt nan dren yo, pa gen netwayaj ki fèt nan kanal yo, donk sa ki eksplike sèlman kèlke gout lapli sifi pou inonde vil la, donk se sèten se ke yè, donk lapli an fè plis ke 2 zè ap tonbe, donk gen plizyè katye, donk nan nivo site Endepandans lan ki te deja anba dlo, donk nan site la yo, katye Bradòm, donk gen Babyenak, gen Pravil, Kasolèy, donk anpil moun nan zòn sa yo, anpil fanmi te oblije donk lese kay yo, donk lese mezon respektiv yo, abityèl yo pou yo ta kapab refijye yo, donk nan lòt zòn, piske zòn sa yo menm yo bokou pli vilnerab pa rapò ak kesyon lapli a, piske dlo k ap sot sou mòn Byenak la, Pierre Ronel, donk li desann nan zòn sa a, donk li pratikman fè zòn sa a inonde bokou pli vit ke sètèn otre zòn, donk nan nivo vil Gonayiv. Donk se sa ki eksplike moun sa yo te twouve yo nan gwo difikilte yè. E gen plizyè lòt katye, donk nan Gonayiv, donk moun yo te anba dlo, donk gen anpil moun, nou pa egzanp nan zòn Siprèn, kote nou ye la yo, donk gen anpil moun se bokit ki te nan men yo, pou yo ap eseye donk jere sitiyasyon an pou wè si yo te ka dòmi anndan kay yo. Donk erezman, lapli a te kanmenm bay moun yo yon souf, men si lapli a te fè 1 è oubyen m ta ka di 30 minit ap tonbe anplis, donk sa ta ka pi mal. Donk tan byen ke mal, donk lapli a te vin sese, donk se sa ki eksplike sitiyasyon an pa t pi mal pase sa nan Gonayiv, men jan w sot di toutalè la jisteman, te gen plizyè zòn ki te anba dlo e gen anpil fanmi ki pa t dòmi donk lakay yo pa pè pou ke yo pa t, m ta ka di, twouve yo nan sitiyasyon ki bokou pli difisil. Donk kay yo te inonde efektivman. Donk katye nou sot site la yo se katye ki te plis touche pa rapò ak gwo lapli ki t ap tonbe sou vil la yè. E se Pravil, moun Bradòm, moun Kasolèy, donk se yo menm ki te, m ta ka di, nan sitiyasyon difisil yè pa rapò ak lapli ki t ap tonbe sou vil lan e Pierre Ronald René. Donk sitiyasyon sa a otan difisil lè pa gen gaz nan Gonayiv, gaz lan li toujou ra, men tou genyen manifestasyon ki kontinye ap fèt ki kreye yon sòt denstabilite nan vil lan. Yo rapòte nou tou moun yo manifeste avèk zam nan men anba zye lapolis. Èske se sa w wè tou, Dieulyvens Jules? Donk nan Gonayiv, m ta ka di se inik vil nan nivo depatman Artibonit lan ke jiska lè donk premye minis demisyonè lan donk Jean Michel Lapin li menm li te fè anons e ke pral gen distribisyon gaz ki pral fèt rapid atravè tout peyi a. Donk depi lè sa a poko janm gen yon ponp ki operasyonèl oubyen ki ap fonksyone, ki ap bay gaz, k ap desèvi popilasyon gonayivyèn nan. Donk sa di moun Gonayiv oblije ale nan dè komin avwazinant, pa egzanp, moun Gonayiv oblije ale Ènri nan difikilte, al Machan Desalin e otre vil Senma, Lestè, jisteman pou yo ta kapab jwenn ti gaz. Ponp Gonayiv yo pa janm louvri ditou, m pa konn si yo gen gaz ou pa, men yo pa janm ouvri depi tanto plizyè semèn, donk moun Gonayiv twouve yo nan gwo difikilte pa rapò ak kesyon gaz la. Donk a lè aktyèl, moun bezwen 2000 goud kòmsi pou pwokire yo de yon galon gaz, e jan n te di l sou radyo a resamman, li tounen yon danre ra. Donk li difisil pou jwenn e ou bezwen prè de 2000 goud pou jwenn yon galon gaz sou kesyon gaz la. Donk yè ankò, sektè opozisyon an te manifeste nan lari Gonayiv e Pierre Ronald René toujou pou revandike oubyen reklame depa san kondisyon donk prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa. Donk depi tanto 2 jou, yo gon estrateji oubyen yo gon nouvèl konpòteman. Donk nou pa konn sa k eksplike l, men nou te pale a Fritz Désir ki se pòtpawòl Ayiti an Aksyon, pòtpawòl kominal. Donk li te di donk se yon mwayen pou yo defann yo, donk yo prèt a tou an kèlke sòt. Donk yo manifestan yo, anfèt sèten manifestan byen evidaman, yo gen wòch nan men yo, yo gen bwa, yo gen rigwaz, yo gen manchèt. Donk, ou pale de zam, se sitou arme blanch. Donk, se vre ke nou konn tande plizyè son katouch, donk nan nivo centre-ville la, men nou pa vreman konstate arme à feu nan men yo. Men yo genyen zam blanch nan men yo, piske yo gen manchèt, yo gen kouto e yo kagoule. Donk, se sa sitiyasyon ye nan Gonayiv. Donk, anba zye lapolis, sitou yo siyone plizyè ri, donk manchèt nan men, e sètèn fwa menm, otrefwa, yè, anfèt, lè yo t ap manifeste, yo rive devan komisarya Toussaint Louverture, yo gen yon jan yo fè, donk yo pran manchèt la, y ap pase atè a devan polisye yo, jisteman, an siy pou yo ka eseye pwovoke polisye yo ki kanmenm te gen yon konpòteman pwofesyonèl, ki pa t pran nan pwovokasyon an, men vizibleman yo gen manchèt nan men yo, yo gen kouto yo nan men yo, e sitou yo kagoule. Donk, m pa konnen si se yon nouvèl estrateji, men nou te pale avèk Fritz Désir Guerrier. Donk, Fritz Désir se pòtpawòl kominal, donk, Haïti en Action. Li t ap eseye pote yon eksplikasyon pa rapò ak manchèt e kouto ki an posesyon manifestan yo. Donk, ann pèmèt aske oditwa lan, jisteman, gen yon ide de eksplikasyon Fritz Désir li menm li te pote pa rapò ak konsta sa ke w fè. Donk, anpil moun fè, donk, manifestan yo ki gen an posesyon yo, donk, manchèt ak kouto. Ann koute l rapidman, ann pèmèt oditwa lan fè yon ide. Ou wè Gonayiv, Tigwav, Leyogàn, Jeremi, atravè peyi a gen manifestasyon k ap fèt pou di Jovenel kite peyi a. Nan sans sa a, nou di Jovenel nan jou k ap vini yo, kesyon an li pral difisil. E lè sa a, m panse konsekans lan, se li k ap peye l. E gen de krim Jovenel ap fè, polis yo fè, fò n konnen byen gen tribinal la, gen tribinal CPI ki gen kapab konvoke l, ki kapab jije l. Gade avanyè la, o nivo Bouteflika, o nivo Nijerya, aprè 2 mwa, jodi a la, nèg k ap pran 15 an prizon, nèg k ap pran 17 an prizon. Jodi a, fò Jovenel konprann mond lan li transfòme, vi de sitiyasyon kote koripsyon ap brile mond lan. Nan sans sa a, nou di Jovenel, tanpri souple, an nou gade kòman pou ke nou menm, pou nou fè yon tranzisyon de transfòmasyon peyi sa a, tout moun ap rive yon peyi tout bon. Ok, Fritz Désir, nou konstate gen anpil manifestan ki yo menm gen manchèt nan men yo ak rigwaz. Kisa sa tradui, kisa l eksplike? Ban m di w, lè gon eta parèy kote pèsistans lan plis de 2 zan y ap di Jovenel fò kite pouvwa a e gen de prèv tanjib pou ki pèmèt tout bon vre. E lè le parlement, notamman chanm bas la, ki te gen pou devwa pou mize an akizasyon e ke l pa fè l sa, lè sa a, gon bagay yo rele vay prive, lè sa a ou mete sosyete a an kolè pou ke li menm li reyaji. Kesyon manchèt la, se yon tradisyon. Tradisyon sa a, li te dan lantikite. E m panse aprè 150 an, nou, jodi a, nou mete l an vigè, lòt la pale de pikè. Ou raple w, men listwa ap fè nou rekonèt yon seri de bagay. Se sans sa, jodi a, nou di kesyon an, chak jou, l ap vin pi mal. Lè w gade Senmak, lè w gade Gonayiv, lè nou pa ta vle l pase nan faz dechoukay. Men, jodi a, pouvwa pèmèt kesyon pase nan faz dechoukay. Vwala Pierre Ronald René, donk se Fritz Désir, pòtpawòl kominal Haïti en Action. Donk li klè kòmsi li eksplike e manchèt ke manifestan yo gen an posesyon yo a se yon tradisyon. Donk yo pa swete yo rive nan faz dechoukay, men yo prè pou sa tou. Donk li souliye sa. Donk e yo anonse yo ap kontinye chofe beton an jisteman pou kontinye egzije depa san kondisyon chèf leta ayisyen an Jovenel Moïse PRR. Mèsi Dieu Luvens Jules, ou se korespondan nou nan Gonayiv, ou menm ki t ap enfòme n sou sitiyasyon nan vil sa a, Gonayiv ki leve anba dlo, Gonayiv kote gaz la ra, Gonayiv kote manifestasyon kont pouvwa ap rapousuiv gèrye manifestan yo, jan nou wè li nan Gonayiv yè nan Site Solèy ki de pli zan pli vyolan, yo kraze tout sa yo jwenn sou wout yo, anpil machin boule yè nan Wo Dèlma ak nan Petyonvil, apèl lanse a manifestan yo pou pwoteje patikilyèman pèsonèl medikal la aprè dife ki mete nan yon machin lopital Petit Frères et Sœurs yè nan zòn Douya, genyen 2 enfimyè ki soti viktim nan atak sa. Nou pral pale kouwè l ye la ak dirijan OPL la, Edgar Leblanc Fils, ki pral ede n analize sitiyasyon politik lan jodi a, jan nou di l deja, ki agrave. Wi, mesye Leblanc, bonjou. Ah, bonjou, bonjou a tout panèl lan k ap prezante maten an e bonjou a oditè, oditris Radyo Karayib yo. Wi, donk nou espere pwoblèm kominikasyon an rezoud e ke n fè ti pale sa pandan anviwon 10 minit, piske toutalè n ap pral genyen pou n resevwa Fernando Estime ki li menm twouve l Ozetazini. Men ban m mande w la, nou petèt ap rete sou entèvansyon chèf Leta a yè maten, ki li menm ankò preche dyalòg, li lonje lamen bay opozisyon politik lan. Men nou wè genyen plizyè tantativ, inisyativ ke chèf Leta pran sou kesyon dyalòg sa ki pa janm ka mache. Genyen komite pilotaj li mete kanpe, genyen komite fasilitasyon dyalòg nasyonal entè-ayisyen ki mete kanpe, Jean Henry Céant kòm premye minis te genyen misyon sa egalman. Kisa selon ou ki bloke kesyon dyalòg sa ak chèf Leta a? Èske se pwoblèm de konfyans oubyen kisa ki a la baz selon ou ke a plizyè repriz gen de inisyativ ki pran nan sans sa e ki pa janm abouti? Alò, jan ou di l lan, genyen a la baz yon gwo pwoblèm de konfyans. Se vre ke la mefyans trè, m ta di, relasyon nou Ayiti a. Sa, ebyen, gen yon sitiyasyon kote ke pèsonn pa fè. Il semblerait que li menm tou, ok, par peur, je ne sais pas, men ki pa fè lòt konfyans. Pou kesyon dyalòg lan, nou menm nou toujou panse nan OPL ke dyalòg lan se yon nesesite. Pa gen okenn mwayen pou nou sòti nan sitiyasyon de kriz repete ke nou ye la, si se pa pa la konsètasyon, yon chita tande reyèl ki ale sou pwoblèm fondamantal yo, ki gade relasyon nou menm antre nou, ok, antanke pèp, relasyon antre Leta ke nou mete kòm sipèstrikti ki pou kowòdone aksyon nan sosyete an e sosyete an li menm, oryantasyon ke nou pran depi fondasyon nou, kit sou plan ekonomik, kit sou plan sosyal, kit sou mòd dòganizasyon peyi an e jan ke Leta peyi an li ap dirije. Tou sa, jounen jodi an, rive nan yon moman kote nou rann nou kont ke mòd dòganizasyon sa, mòd de rapò sa yo, de relasyon sa yo, ebyen, yo pa kab kenbe ankò, yo rive nan bout yo. E se sa ke moun yo tradui pa sistèm nan ki rive nan bout li an. Donk, fòk nou chanje l. E pou sa, fòk nou kòmanse pa gade nou menm, ki jan nou ye, ki sa nou ye, ki jan nou konpòte nou. E sa mande yon degre de senserite nan, m ta di w, jan nou pral fè sa. Donk, ki fè ke kesyon konfyans lan, li ekstrèmeman enpòtan. Toutfwa, sa nou remake, se ke prezidan nan aksyon ke li pran yo, ebyen, aksyon sa yo, se de aksyon ki kalkile, ki ale inikman an fonksyon de kenbe ti pouvwa l e pouvwa ke antouraj li, ok, ap benefisye de, m ta di w, avantaj divès yo, ki, kèlke pa, tradui nan yon fòm de jouissance du pouvoir politique ki ale jiska ak de koripsyon miltip ke nou wè la yo. Donk, tou sa konplike kesyon dyalòg la. Se sa k fè, nan OPL, aprè premye grand ekspresyon de ras-le-bol ki te fèt 6, 7, 8 jiyè 2018 yo, OPL te soti yon pwopozisyon pou nou soti de lenpas. E nan pwopozisyon sa a, ebyen, li te gade aspè konjonktirèl ki poze avèk kesyon gouvènman, men sitou aspè estriktirèl ki pase pa dyalòg nasyonal ou konferans nasyonal kote ke pou n al redefini rapò yo e, m ta di w, gade an tèm doryantasyon yon lòt mòd de fonksyònman de Leta. Lòske kounye la, anyen pa mache epi nou vin gen novanm 2018, nou vin gen an fevriye 2019, ebyen, OPL rekonsidere l e nou rann nou kont ke prezidan, li pè, chèf Leta a, li pèdi kapasite de konvokasyon l. Li fè apèl e ke pèsonn pa reponn, e la nou panse ke se o nivo de la sosyete, dè sektè kle de la sosyete, pou ke genyen yon pi gran efò. Paske efektivman gen travay de, gade w, gen yon demach mache kontre diferan sektè, kit se swa nan sektè politik oubyen nan sektè de la sosyete sivil, ap fè nan refleksyon sou kòman pou nou genyen yon aksyon pi akselere, pi detèmine ki pou fèt pou ke nou rive a idantifye de figi, de pèsonalite, de sèten sektè kle de la sosyete, etsetera, ki pou kapab, m ta di la, avanse nan demach pou nou fè peyi an, atravè reprezantasyon ni, chita, diskite, gade ansanm ki oryantasyon pou nou pran. E jounen jodi a, nan faz dekonpozisyon, m ta di w, sosyete an ye la, ki tradui pa, m ta di w, manifestasyon sa yo, ekspresyon mentnan ki kòmanse parèt vyolant, oke, ki fè, donk, ki fè pè, paske nou prèske bò yon eksplozyon la. Nou panse ke, kòm an jeneral, nou kòm pèp, nou reyaji konsa, se fas a liminans di danje e ke ti a nou jwenn se bon la. Donk nou espere ke sa kapab pèmèt nou rive a fè chita sa atravè diferan sektè ki gen de refleksyon deja, ki gen de pwopozisyon deja pou nou jwenn kòman sòti. E Edgar Leblanc Fils, dyalòg la se yon pasaj oblije, men pwoblèm konfyans lan, li reprezante yon gwo andikap. Dan le tan, te genyen de sektè tankou legliz ki te toujou pote l an medyatè pou fasilite dyalòg sa. Jodi a, ki sektè, kòman, ki fòmil ou wè ki kapab aplike pou fasilite dyalòg la? Edgar Leblanc Fils. Atravè Relijyon pou lapè te solisite e aprè yo te sòti avèk yon fòm de desepsyon, vi ke eksperyans lan pou yo te movèz e ke prezidan an pa t reponn donk jan pou l ta reponn, dakò, se ki fè ke sa pa t mache e depi lò relijyon yo, dirijan relijye yo yon ti jan trè, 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 trè pridan. Yo pa vle avanse, yo pa vle avantire yo pou yon fwa ankò, se pa yon echèk. E malerezman, dekonpozisyon ke nou ap gade la, li touche un petit peu tout sektè yo. Il y a pas longtemps là, 3 jours seulement, ke au niveau du secteur des affaires, elit ekonomik peyi, et cetera, à travers leur forum économique, montre nou ke la ankò gen de pwoblèm ki fè ke yo menm ke yo poko kapab rezoud. Sa vin amne nou a gade pito de pèsonalite, de figi, de pèsonaj ki lye a de òganizasyon, lye a de sektè, e kapab, m ta di w la, e mete ansanm. Pa bezwen yon pleyad, yon pakèt, m ta di w yon 6, yon 10, yon 11, etsetera, oke, ki fas a danje ki menase nou la, m ta di w eklatman sa a, dakò, e malerezman, le chef de l'État sanble ke li pa mezire dimansyon an, li pa apresye e wè a ki pwen ke nou riske gran, piske nou wè ke pwopozisyon ke l fè oubyen sòti ke l fè yo, se de sòti ki se tou senpleman yon replik de sa k te fèt avan. Donk nou panse la, se o nivo de patikilye, men de pèsonaj, de moun ki yo menm la, yo la, yo ap obsève, jounen jodi a nou kwè ke sa mande un petit peu plus kouraj e dangajman anvè le peyi, pou ke nou ale. Erezman, genyen, m ta di, de demach ki kòmanse an se sans. Genyen de rankont kwaze men ki ap fèt. Nou espere ke sa kab ale bokou pli vit pou nou pòte yon solisyon. E kòm moun ki ap fè politik lontan, Ayiti, se gen moun ki ta ka rele l menm yon repiblik de kriz, hein, sa nou jwenn li souvan. Èske ou gen nan pase ou yon kriz politik e ke aktè yo te kanmenm rive chita ansanm e jwenn yon solisyon? M ap di, m pa gen sèt eksperyans, men nou gen l nan istwa nou, ok? Istwa nou montre nou ke pou sòti de peryòd kolonyal la e rantre nan peryòd de lendepandans lan, ebyen, dè enterè divè antre ansyen lib, nouvo lib, etsetera, e fas a liminans de danje de retablisman de lesklavaj, dekstèminasyon ki te ap touche diferan reprezantan sa yo, ebyen, yo te rive fas a sèt danje la, etsetera, ok, rankontre dabò, m ta di w la, an kachèt, answit, rankontre nan yon kad reyinyon istorik, yon kongrè, etsetera, pou poze nesesite pou yo jwenn yon direksyon, yon kòmandman initè, yon direksyon kolektiv initè, ok, kote tout moun mete sa yo genyen la nan plat lan, epi answit sou la baz de sèt reprezantasyon kolektiv, ok, yo mobilize twoup yo, grand mas yo ki yo menm yo te angaje tou, e kòmsa nou rive a siksè 1803, 1804. Natirèlman, se pa menm, listwa pa repete menm jan, oke, men de tout fason, li eklere nou, li ban nou wout, li ban nou mwayen pou ke fas a yon sitiyasyon ki pou kreye, etsetera, nou kapab aji e pote repons apwopriye an. Mwen kwè ke anndan nou kòm Ayisyen, nou genyen de valè e de kalite ki fè de nou, m ta di w la, yon pèp ki kab etone, kalite de kouraj, kalite de kreyativite, kalite danpati, oke? E eleman sa yo, se de eleman enpòtan ke nou dwe konbine, sitou nan kontèks, m ta di jounen jodi a, trè konplike, trè difisil, konplèks, etsetera, ki mande nou kreyativite, ki mande nou imajinasyon. E an se sans la, mwen dakò ke nou genyen se valè la, nou genyen se kalite la, se les mettre en évidence. Alors, une chose qu'il faut dire, c'est que trop souvent, nou reyaji pa sou poussée de colère ou bien par peur. De faktè, de eleman trè negatif ki yo menm move konseye nan priz de desizyon. Rete pou nou kapab, m ta di w, fè ekilib, balanse sa e mete kalite yo an valè pou nou sòti. Gon yon oditè la ki di m ke, paske w konnen dèfwa nou ap swiv yo, ki di, sou liy nou prale la, èske ou panse gen posiblite pou Ayiti ta pran yon pwotektora? Alò, genyen, m ta di la, de senaryo la, e gen ladan yo ki fè pè e ki dwe, m ta di la, entèpele tout moun, patikilyèman responsab yo. Se ke, jan bagay la prale la, si w wè, se de direksyon kolektiv initè ke m ap pale la ki enpòtan lòske ou genyen de mas ki an mouvman, ou gen de moun ki kòmanse kounye la, m ta di ap aji de pwòp yo menm. E lè sa, yo kab ale, m ta di w, dans la violence. E sa kòmanse manifeste la, dakò? Paske lè yo wè ke moun pa tande yo, lòske se chante y ap chante, fèy bwa ki nan men yo, y ap di nou pa vle sa, nou pa vle sa, etsetera, e pèsonn moun pa koute yo, ebyen, yo natirèlman, imènman, oke, genyen tandans a fè frape pi fò pou yo kapab tande yo e ale a la vyolans. E vyolans lan kab, a yon sèten moman, li vin avèg, li pase pran tout moun e li kraze tout bagay. A pati de se moman, genyen yon danje ke Ayiti vin reprezante pou vwazinaj li, oke, pou anviwònman, ki fè ke lòt gouvènman, lòt pèp ap pran pè, e gen Ayisyen tou ki ap pè anndan pou kouri kite lakay vwazen, lakay lòt moun, y ap pran pè e sa kab reprezante pou nou la yon danje pou souverènte nou, pou afè pa li. Sa se yon posibilite. Men yon dezyèm posibilite, se ke se elan ke m di la, fas a danje, etsetera, ki konn mete Ayisyen yo ansanm e fè ke yo aji dans le bon chemin, etsetera, li la tou. Paske mwen di ankò, an nou, nou gen se grenn kalite ki fè ke a nenpòt kèl moman, nou kab etone pou vwa kòman ke nou kapab reyisi de grann choz. Donk, li sa tou li prezan e se li menm ke nou dwe aksantye e je kwa ke responsab politik, responsab de sektè dan la sosyete an jeneral e notamman la près an jeneral kapab, ta di, pouse dan se sans la, ankouraje se travay pou mete ansanm e a se moman la, n ap fè moun ki yo menm yon ti jan derezonab yo, ki pèdi larezon, etsetera, tande e menm, ta di w, sou presyon de fòs pozitif sa yo e ke mete yo akote pou nou sòti. Mwen kwè ke nou ap sòti. E an palan de laprès, nou wè gen de kritik ase sevè ki ap lanse a sektè nou fè pati de li a pa rapò a konpòtman sèten près genyen nan jan y ap trete enfòmasyon ki gen pou wè ak sitiyasyon sa a. Ou te viv 2004, èske w panse de evènman sa yo, yo se menm sa n ap viv jodi a e 2004? Non, yo pa menm, yo pa menm. Men pa rapò a kritik k ap pote kont laprès, kritik sa yo, yo ale tou wi, dans un sens à d'autres secteurs. En effet, lòske bagay yo difisil, m ta di w, sektè ki an jeneral davangad yo, tankou sektè politik, laprès, etsetera, on leur demande beaucoup plus. Yo mande yo beaucoup plus. E lè konsa moun yo beaucoup plus entranzijan pa rapò a yo menm, oke? Yo lonje dwèt sou yo, yo di nou te dwe fè sesi, nou pa fè l, nou te dwe fè sela, nou pa fè l, nou responsab. Men la, fòk nou gade, m ta di w, kalm nou, lisidite nou, pou de manyè aske pou nou analize vrèman kisa n te kapab fè plis ke n pa fè e ke pou ke kounye la nou korije l kote ke gen paske nan tout sektè m ap di lasosyete an jeneral an dekonpozisyon e nan tout sektè ou jwenn dè enpak ki fè ke dekonpozisyon an li touche tout kote, ni nan laprès lan, ni nan lòt sektè yo. Konsa se otokritik lan ki pou pèmèt ke nou fè la part des choses epi kounye la pou nou kapab amelyore. An 2004 e ojodwi, se pa menm sitiyasyon. Si w gade 2004 te gen yon fòm de konsètasyon ki te vin materyalize, ok, nan yon ekspresyon kolektiv, kolejyal, ok, ki te ba l plis fòs. Answit, le kontèks entènasyonal te diferan. Dakò? Jounen jodi an la, pa egzanp, si prezidan de la Repiblik la, si l la toujou, si l kab kontinye san ke l p ap kòmande anyen, l p ap dirije anyen, pi gwo sipò la, se le sipò de la kominote entènasyonal, notamman le gouvèneman ameriken. Dakò? En ce sens, on peut se demander même, lòske w wè ke, menm lè yo mande l, wi, men n ap ede w, fò w ede nou tou, fò w montre nou ke w ap dirije, eksetera, e ke 7 mwa pase, pa gen gouvèneman, e autre chose, alòske prezidan an gen tandans a lonje dwèt sou palman, men o palman, li genyen, yo genyen yon majorite, e majorite ke yo sèvi avè li trè mal, o pwen ke nou pran nou vòt jounen jodi an la, e ke le vote se fait sur la base de rémunération, ki rann politik la pi difisil, trè difisil nan wòl pou l ta jwe, sètadi wòl de pòt limyè, pòt banyè de direksyon pou nou pran. Alò, kòm sa, 2004, 2019, yo pa 15 an aprè, yo pa menm bagay. Se vrè nou nan yon sitiyasyon ki ap evolye la vè yon sitiyasyon ensireksyonèl, ok, gen yon gran, gran, gran mas de jan, eksetera, k ap mande pou prezidan an pou li pati, pou l pati e ke li menm li vle rete, ok. Toutfwa, jounen jodi a, genyen yon volonte pou pa ale nan yon ekspresyon ame, militè de se revandikasyon la. Men si kounye la, gon lòt faz ki ase kritik, ki dwe fè nou pridan, se lòske dè gang mentnan, nan diferan katye, notamman nan Pòtoprens, men nan rès peyi an tou, etsetera, ap rantre nan revandike tou zam a la men, etsetera. O pwen ke mentnan, genyen, m ta di w de moun avèk zam a la men, ki pa relve de gang non, men ki ap fè dè zaksyon ki se dè zaksyon pèsonèl pou yo tire avantaj nan sa ki la. Donk, dekonpozisyon an, li trè grann, li bokou pli grann jounen jodi an, e eleman negatif yo pou nou fè tri, retire yo, etsetera, yo de pli zan pli ap parèt deyò. Edgar Leblanc Fils, donk nan yon minit n ap pral mete fen nan antrevi an. Pozisyon OPL nan kriz sa, ki sa l ye? Èske OPL fè pati de gwoup de moun, de sektè ki yo menm kwè sèl solisyon a kriz lan se depa prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a? Alò, efektivman, prezidan Jovenel Moïse montre ke li bokou plis eleman de pwoblèm nan ke eleman de solisyon an. OPL toujou nan yon demach, m ta di, enstitisyonèl ki pase pa konsètasyon ant divès aktè kle nan sosyete, etsetera, pou arive a yon solisyon ki se yon solisyon pa, m ta di w la, radikal de ratibwaze. Sepandan, prezidan Jovenel Moïse pa ede ditou an se sans, kar pou li menm, la sèl choz ki kont, se kenbe pouvwa a, menm si peyi an p ap mache. Ò, jounen jodi an, tout bagay ta dwe sou tab, etsetera. Pa jodi an, depi lontan, depi 8 mwa deja, ok, ta dwe sou tab lan, e atravè yon konferans nasyonal, atravè yon dyalòg nasyonal, bay lòt oryantasyon a peyi a. Wi, jounen jodi an, prezidan Jovenel Moïse pa montre ditou, ditou, ditou ke li kapab ede dans le sens de pòte solisyon. Okontrè, se ke li ta kab fè, se pran pwa sitiyasyon an, dimansyon konpleksite ki genyen nan reyalite jounen jodi an, e li menm kounye la a, pou ke pou konprann ke se la reverans, men an pèmetan ke sa fèt de fason òdone, se la meyè dè choz. Vwala. Mèsi anpil, Edgar Leblanc Fils. Nou te kontan pale ak ou maten an. Ebyen, se te yon plezi. Mèsi egalman e bòn joune a nou tout. N ap travèse pou n ale nan Panyòl, men n ap mande espesyalis nou nan relasyon entènasyonal, Fernando Estimé, pou fè yon ti tann nou, piske nou pral gen pou n pale ak li sou 74èm Asanble Jeneral Nasyon Zini an, kote li twouve li li menm nan New York pou Radyo Televizyon Karayib. Men yon SOS pou jwè seleksyon nasyonal diferan nivo yo ki fèmen nan Rennchè, Kwadèboukè a, yo trè afekte pa sitiyasyon peyi a ap viv jodi a. Foutbolè, foutbolèz ki fèmen nan Rennchè, nan Kwadèboukè e ki te reprezante peyi a atravè seleksyon nasyonal U13, U15, U17, U20, U23, fi ak gason yo anba gwo pwoblèm paske yo pa gen dlo pou yo bwè, yo pa gen gaz pou alimante jeneratris yo, pa gen gaz pou yo fè manje, savon, pat dantifris yo fini ak kèk lòt materyèl kwizin. Donk yo lanse yon apèl a responsab yo, yo menm mande yon trèv pou foutbolè, foutbolèz nou yo ki bezwen jwenn lesansyèl pou yo kapab kontinye antrene pou byen reprezante peyi a. Nou prale nan Panyòl piske moman an rive nan tout estidyo nou yo nan ri Chavann Pòtoprens li deja fè 7 è ak 11 minit se menm lè a tou li fè nan Sendomeng avèk nou Alexander Galvez an estidyo bonjour. Bonjour Pierre Renel, bonjour Guerrier, bonjour Bob C ki bloke nan Leogane, bonjour Fat, bonjour tout oditè Radyo Karayib yo, nou la se yon plezi pou nou la maten an. Anpil, anpil dosye pou nou wè e laprès dominikèn pa manke pa genyen enfòmasyon, enfòmasyon ki konsène Ayiti e nou li se semèn sa genyen yon bis ki asire trajè Pòtoprens, Santo Domingo. Sèvis lit kont dwòg an Repiblik Dominikèn dekouvri yon kantite kokayin ou mariwana ladan l. Wi, egzakteman. Gen yon pasaje ki te abò de yon bis Capital Coach Line. Ebyen, se François Edner, ebyen, DNCD, DNI, Direksyon Jeneral Dwàn, ebyen, yo siprann machin nan, lè y ap fè fouy nan bis la, ebyen, jwenn valiz misye a gen 15 kilo, 15 kilo mariwana nan machin nan, ebyen yo apreyande moun nan, ebyen se sak fè yo oblije kounye a la fouye tout machin yo ki ap prale Sendomeng lan kote byen ke yo te kite machin nan ale aprè men yo te kenbe mesye a ebyen ki soti avè mariwana Ayiti, ebyen se plizyè fwa moun yo ap kenbe diferant machin swa gwo bis yo, ti bis yo, yo toujou ap kenbe yo, men kanmenm y ap fè yon pakèt efò pou sa, pou yo kapab, pou sa pa kontinye ankò. Donk avèk dekouvèt sa, e bis sa yo ou site la, e m kwè gen lòt konpayi, lè w pran bis sa yo prale an Repiblik Dominikèn, kontrèman a lòt bis sa n pran sou Channmas yo, yo pa fouye yo. Èske yo pral fouye yo sou tout wout lan? Oubyen gen de pwen estratejik kote y ap sibi fouy otomatikman? E otomatikman, se tout pwent yo nèt y ap pral revize yo paske gen sa yo rele transbòde. Gen kèk bis ki fè transbòde nan wout. Pa egzanp, lè w fin kite Limon, Jimani, e y ap pran tout mezi. E se si gen sanksyon k ap pral pran tou. E mwen kwè ke selon sa k soti nan depatman DNI, ebyen, yon machin yo sispann li pandan 3 fwa, ebyen, se otomatikman wout sa y ap koupe l nan transpò. Pase vo mye ke yo pa gen transpò a men tan ke peyi a atè. Alò, fò m fè w sonje tou, e m tou pwofite di sa tou, ebyen, te gen nan epòk, yon jou kon jodi a la menm, lè Joaquin Balaguer te rele Peña Gomez, li te di Peña Gomez, m ap ba w 2 zan. Ebyen, yon moman kwè Sendomeng te tèt anba. Ebyen, Peña Gomez te di non, Balaguer, ebyen, pou peyi a pa efondre, mwen asepte, m pa pran prezidans lan, m pa bezwen. Ke Sendomeng kontinye viv kòm repiblik, mwen menm m pa bezwen. Ann kontinye. Donk, Peña Gomez ki gen orijin ayisyèn, fanmi li fèt ann Ayiti, m kwè. Wi, Peña Gomez, nan zòn Gran Rivyè di Nò. Peña Gomez fèt ann Ayiti. Ebyen, paran l te al viv Sendomeng, bon, yon sitiyasyon ke nou pa konnen. E nou konnen manman Peña Gomez antere Okap Ayisyen, se sa tout moun konnen. E men li menm se yon lidè jiska jodi a la, ebyen jodi a la menm tout moun ap sonje dat sa, kote Sendomeng te gen anpil piyaj ofèt, e an palan de piyaj la, n ap gade nan rezo sosyo yo, n ap wè kote gen yon machin manje k ap pase Santiago, kote Dominiken piye kamyon bannann nan, yo piye li, alò bannann nan fè istwa li, yo piye kamyon an, se pase pa gen manje nan zòn nan, ebyen moun yo oblije. mete men sou kamyon an. Men, nan moman kote la République t ap efondre kòm nasyon, kòm peyi, ebyen, Peña Gómez, nèg nwa sa, li di, mwen asepte e pou m pèdi, m pa dakò pran prezidans lan, ebyen pou peyi a ka avanse. Sendomeng, rezo mafya e de rezo ki gen ayisyen e dominiken, pa egzanp, k ap fasilite moun travèse apati de Sendomeng pou ale Pòtoriko nan vwayaj lanmè. E gen tou yon rezo nou dekouvri, yon rezo ankò ayisyen ak dominiken k ap fasilite fanm ansent al akouche e lòt bò a. Wi, e yè, si n ap gade nan jounal El Nacional, n ap wè kote lamarin dominikèn ebyen kenbe plizyè ayisyen avèk dominiken ki ta pral pran chaloup pou y al Pòtoriko. Ebyen, selon entèvyou ke yonn nan yo bay, yo peye 400 dola ameriken pou yo pran chaloup la pou y ale Pòtoriko. Se depi Ayiti. Ebyen dominiken melanje avèk yo, yo fè sa. Pou fanm ansent la li menm li ankò li pi di, se 200 dola ameriken, 10 000 pèso ou peye pou janbe. Men le pli souvan se Monte Cristi moun sa yo pase souvan, paske nan fwontyè la yo vrèman kontwole li. Men tou, e fòm tou, e lòt bagay ki gen tou, e gen yon referans yo pale nan semèn sa la de enfimyè yo. Ok. E Sendomeng genyen 17 000 enfimyè. Sa vle di yon enfimyè pwofesyonèl dominikèn, li touche 35 000 pèso le mwa. Men si l pa pwofesyonèl, li touche 16 000. Alò, pou chak 100 000, pou chak 10 000 abitan, gen 12 enfimyè. Men sa pa anpeche, jodi a la gon kriz lopital dominikèn yo, malgre gen 168 lopital, e li ta rekòmande, selon Antonia Gutiérrez, li ta rekòmande pou lopital dominikèn yo sèlman yo ta bezwen 30 000 enfimyè, men malgre yo gen 17 000 la, sa pa mache. Alò, e s on efò k ap fèt, malgre sa tou, sa pa anpeche ke sistèm sante dominikèn nan li vrèman an defayans nan moman, jodi a la, kote pratikman lil la te arive, lil la gen pwoblèm, men Dominikani jodi a pa nan valè lasante dominikèn nan vrèman gen pwoblèm pa rapò a deng lan ki genyen, k ap toupizi anpil timoun nan zòn nò Santo Domingo yo. Men kanmenm nou wè gon kelaran ki fèt pou enfimyè yo nan Santo Domingo, enfimyè yo ki pa byen touche, men malgre y ap touche 30 000 goud, 30 000 pèso chak mwa, ebyen y ap kriye paske lajan twò piti pa rapò a panye familye a ki se 29 750 pèso chak mwa. E tou sa ap pase nan yon kontèks pre-elektoral e ki rann sitiyasyon an chofe. E ki dènye nouvèl, piske sondaj ou te pataje avèk nou nan eleksyon primè yo te montre deja, pati ki sou pouvwa a, PLD, li an trè bòn pozisyon nan entansyon de vòt yo. Bon, wi, PLD nan trè bòn pozisyon. Alò, fò m di w, eleksyon an, li poko kòmanse an tèm de PLD, sof ke la, yo nan afè de primè ki genyen. Kisa primè a ye? Se ke gen yon dispit ant Gonzalo Castillo, ki se kandida la prezidans nan PLD a, ki se pou Danilo Medina, gen tou Leonel Fernandez, le grand Leonel Fernandez, ebyen, ki nan menm pati a. Alò, kounye a sa k pase jodi a la, nou wè Gonzalo Castillo, li devan Leonel Fernandez. Sa vle di, apati 6 oktòb k ap vin la, lè ke gon primè k ap pral fèt pou yo konnen kiyès nan yo de a k ap pral kòm kandida prezidans, men pou le moman aktyèl, ta sanble ke Gonzalo Castillo ranpòte lamajòl, paske si w ap fè tout ankèt ki genyen, w ap wè gen yon 2 pousan, yon 4 pousan. E Leonel Fernandez tou, nou konnen ki se eritye Joaquin Balaguer. Pa bliye Joaquin Balaguer te di se li menm ki mete Leonel Fernandez kòm prezidan larepiblik. Li te di non, e kon nou te, li te di nan moman anfas Peña Gomez, El camino malo está cerrado. Jodi a di chemen mal la te fèmen, ebyen, Balaguer e Joaquin Balaguer ki gen, ki kite eritye sa pou Leonel Fernandez. Men pou kounye a la menm, si ta gon eleksyon primè nan PLD, ebyen, Gonzalo Castillo, ebyen, t ap ranpòte 2,5 pousan pa rapò a Leonel Fernandez. Vwala, se te ti koze nan panyòl avèk non Alexander Galvez pou n te travèse lakay vwazen yo e pote pou ou sa k ap pase lòt bò a. Kisa laprès dominikèn di sou Ayiti ak an Repiblik Dominikèn? Nou sot wè tou sa avèk Alexander Galvez nan ti tan nou sot pase la. Nou te kontan genyen w avèk nou, Alexander Galvez. Jodi a se jedi, en? Pwochen randevou se lendi. Alò, on grenn segonn sèlman, fò m di w gen anpil inondasyon, gen 9 pon ki koupe nan Constanza, gen anpil inondasyon Sendomeng e sitou Barahona. Malgre sa, yo poko konn konbyen moun ki antere jouska jodi a anba dlo Barahona. Vwala, Alexander Galvez pou ti koze an panyòl, nou prale, avan n ale New York, n ap resevwa. Nou poko kapab jwenn Fernando. Ban mwen resevwa, ou ka pale? Non? Wi, bonjou. Sa w genyen kòm pwoblèm? Wi, nou te vin la maten an. Okontrè, manman m te vin la deja pou mwen akoz de maladi m ap soufri avè l depi dezan. Yon maladi ensifizans renal kwonik ki vin bay, ki vin ban m yon pwoblèm nan ren. Kounye a doktè yo te mande se dyaliz pou m te fè. Men dyaliz la tou, yo di se pa yon bagay w ap fè l, ou konnen w ap fè yon tan ladan l. E pa chans ou ka tante ou vin nòmal ladan l. Ou ka vin tankou pandan w ap fè dyaliz la, Bondye pou ou gen dwa vin nòmal, men se yon bagay ki ka rete pou tout lavi. Men nou te mande doktè a èske ren an pa ka chanje. Doktè a di wi, ren ka chanje, men se pa isit. Bagay sa yo pa fèt isit. Men manman m te vin la deja, manman m te vin a foto de vant mwen. Wi, mwen vant ou. Vant mwen gwo avèk pati. Sa ki pase la kounye a? Kounye a, Se konsa l toujou ye, vant ou? Wi. Depi 2 zan, m te malad la. M te desann, yo te ban m medikaman. M desann, kounye a l vin ensifizans renal kwonik. Premye fwa lè m te malad la, l te yon GNA. Li te yon GNA, yo te ban m medikaman, l te desann. Kounye a, lè m vin remalad la ankò, ren an vin pa ka travay ankò, m vin fè ensifizans renal kwonik. Ok, e kounye a sa w bezwen, kisa w nesesite kounye a? Sa, ki pwoblèm ou genyen la kounye a? E kisa w bezwen? Mwen menm, m te vin la deja, m te vini avè m. M salye tout moun k ap travay nan radyo a, paske m pa konn non nou tout, m salye tout moun, bon papa ki konn ede moun, ki ka ede m, ki gen pitit tou, ki wè pitit mwen an, nou yon bo ti gason konsa. M ap pase mizè lontan avèk li. M depanse tout avwa m. Kounye a la, m te lopital jeneral, mwen pran ni, m ale fon, m ale Mibalè, m ale Fondèblan, Fondèblan wè ka, li pran m, li mete m anbilans, li vin mete m jeneral ankò. Kounye a lè m vin la, m wè m ap depanse, depanse, men m te vin a foto l, m vin kwè si nou pa kwè nan foto a pase peyi a tèlman bagay, kounye a la m di ebyen ban m vin avè l la maten an. M vin avè l la maten an, m di menm si non ti an ti, si n te ka nou ta ede m silvouplè ede m sove pitit la tanpri fè m gras premye ti pitit mwen. M ap pase mizè lontan, m pa gen anyen nan men m ankò 14 ans, li pa m pa gen anyen nan men m, kounye a la l sou dyaliz. Men li rive fè dyaliz la kanmenm? Li poko fè dyaliz la men m ap avanse l pou nou wè. Wi, kite l, kite l, kite l. Men m ap montre w, fò m montre l pou nou wè paske fò m vin avè l pou nou wè ki eta pitit mwen an ye. Wi, mèt montre l, montre l. Mwen, si nou wè m konsa anfen. Lè m ap benyen, m pa gen andedan, e mwen k pou benyen. M te konn al fè ti vire, kounye a m vin wè e mwen k pou siveye l paske l pa manje nan lari. Se prèske chak jou pou fè manje pou li fò gen omwen, pou pi piti pou afè malerèz ou, fò gen 100 dola pou m fè manje pou li chak jou. Non men kounye a, pwoblèm nan la, se nou pa gen mwayen pou nou fè dyaliz lan. Epi yo di nou pou ke leta kapab bay, fòk se pa ta, se pa Ayiti pou l ta rete, non? Se sa yo di nou? Wi, pa Ayiti pou l ta rete. Fòk yo chanje pou yo ka chanje ren an? Fòk yo te ka chanje ren an. Pou l alèz, fò yo chanje ren an. E men menm m pa gen mwayen podyab mwen, anfen. Vrèman, m te di m vin kote nou, m konnen yon bon papa nou ye, nou ka ede m, nou wè ti pitit la. Bon, se moun k ap tande yo ki plis bon papa, hein? Wi, moun k ap tande m yo, moun k ap tande m yo, yo gen pitit tou e yo wè pitit la. M te vin la deja. Wi, sa k ap gade tou. M te vin la, tout moun k ap gade m yo, k ap gade pitit mwen an tou, nou wè se pa pou di kounye a la m vin e pa foto m vin la, sa e vrèman se pitit la n ap gade la. N ap mande n pou nou ede mwen, e se si se pa sèl li m gen, lòt yo tou chita, tout sa m te genyen, m depanse l nan li, lòt yo tou chita, yo pa al lekòl. Ok, kòman w rele? M rele Voltaire Emma. Emma? Wi. Voltaire. Ok, Voltaire, ou gen yon telefòn? Ou gen nimewo telefòn? Wi, m gen telefòn. Men lè m bay nimewo telefòn nan, vakabon ap pran ap rele m dezè, twazè. Si mari m pa yon bon moun, li te ka ban m kou, rele m, y ap vin pran m lopital la pou y al mete mwen nan Sen Franswa Desal. M gen yon nimewo ki ap regle, lè l rele. Pale nan mikwo, pale nan mikwo. M gen yon nimewo lè l rele m, li rele m sou telefòn nan vè minwi, inè di maten. Tan kòm lè m vin nan radyo a, konnen pwoblèm ti mamit diri m genyen. Men m se afè pitit mwen m vin regle, m vle sove. sove lavi pitit mwen, m ap pase mizè lontan, pitit mwen gen 203 mwa. Ok, bon, bon, nou menm, ou oblije bay li kanmenm, avèk anpil pridans. Yon nimewo ou wè k ap anmède w, si se pa anyen y ap regle, bloke yo. Ok? Ou ka bloke yo, men nou pa kapab bay nimewo a, paske si gen moun ki bezwen rantre an kontak avè w, se atravè nimewo a. M mèt bay li sou. Wi, ou mèt bay li. Nimewo m se 47 78 26 12. 26 12. 47 78 26 12 pou kapab ede Emma Voltaire. Tanpri mezanmi ede m silvouplè, ede m tanpri, ede m sove pitit la, bon manman, bon papa. Gwo otorite k ap tande m yo, ede m sove pitit la tanpri, tanpri, tanpri. Bondye a remèt nou sa, mwen m malerèz tankou m p ap janm ka remèt nou sa. Kòm mwen menm se Bondye m ap sèvi, m konn Bondye ap ede m avan nou menm nou dèyè paske Bondye devan, Bondye ap ede m sove pitit mwen. Dakò, dakò, men mèsi anpil. Dakò, mèsi anpil. Dakò, epi anpil pridans a nimewo k ap rele w yo, pa deplase al kote yo, wè. Wi, si gen moun ki ap rele w k ap anmède w, bloke yo. Ann ale avèk sitwayen sa a ki li menm gen yon ti pwoblèm. Ban nou fè sa rapid paske fòk nou ale nan pwovens. Gen difikilte pou nou resevwa Fernando Estimé. Ann ale, sitwayen. Bonjou. Bonjou. Mwen salye Radyo Karayib e m salye tout moun k ap koute m yo. Mwen vle yo eseye konprann mwen. Rezon ki fè mwen la jounen jodi a, mwen te gen yon zanmi m Sendomeng ki t ap regle yon vwayaj. Men vwayaj la e Potoriko li t ap fèt. Epi li te rantre Ayiti vin chache m. Epi lè mwen rive, li lwe yon chanm kay paske li pa t konn ki valè tan vwayaj la t ap pran. Li pa t konn ki valè tan vwayaj la t ap pran pou l te fèt. Epi sou 12 jou, misye vin rele m vè 6 è. Misye vin rele m epi li di, James, nou prale. Epi yo vin dèyè m epi yo mete m yon kote. Epi vè minwi, tout moun kòmanse deplase. Lè nou rive bò lanmè a, yo kòmanse ap fè aranjman, pote gaz, pote gaz, pote motè, fè aranjman. Epi menm kote a, lapolis anvayi nou. Epi yo pran m, yo mennen m nan, yo pran m, yo mennen m nan migrasyon. Epi tout bagay mwen pèdi. Donk ou debake la san anyen nan men w? Wi. Tout malèt mwen pèdi. Kote paspò w, ou pa gen anyen? Yo pran paspò m, tout bagay mwen pèdi, malèt rad mwen. Konbyen kòb ou depanse pou w ale lòt bò sa la? Mwen te bay 2000 dola ameriken epi mwen te gen 1100 dola ameriken nan valiz mwen, yo pran tout. Yo pran tout? Wi. Epi Men ou pa t ka fè yon ti biznis menm avèk bagay sa a nan zòn ou? M te mande kèk enfòmasyon paske yo di konsa, m pou kò m, Ayisyen se bèt ki mechan, lè yo wè m ap fè biznis lan, yo ka touye m, yo ka fè lòt bagay. Paske manman m mouri gen 10 an depi l mouri e mwen k ap ede tèt mwen depi a laj de 14 an, fè tout bagay pou mwen. Bon, kounye a ou lage a zewo nèt? Kounye a la yo lage m nan fon. Ou sòti Okay, pa vre? Wi, m se moun Okay. Ok. Donk kounye a sa w ta bezwen la rapidman? Bon, ou konnen kòm m se moun Okay. Ou bezwen al nan peyi w? Ou bezwen retounen lakay ou? Bon, m se moun Okay, mwen ta renmen Onorab Hervé Fourcand, Jean Marie Salomon, mwen ta renmen yo ede m paske yo lage m ap de men m a yon sèl rad, yo pran tout rad mwen, tout kòb mwen, m tounen a zewo. Epi mwen pa nan travay, mwen pa gen moun k ap ede m. Ou gen nimewo telefòn? Wi, de jwenn yon mesye nan lari a. Ah, sitwayen sa se li k ap ede w la? Wi, li t ap eksplike m. Enben, w ap bay nimewo l la? M ap bay de nimewo, m ap bay. Ann ale. 36 49 41 55. M ap bay yon lòt, 31 76 96 16. 31 76? 96 16. 96 16. Ok, anpil pridans paske ou gen dwa ap resevwa, wè, ou gen tan ap rele la, ou ka wè se te kèk rezo k ap rele pou anmède w. Non men si gen moun ki kapab, oubyen si de senatè ou site yo la ta renmen ede w, yo ka toujou rele sou nimewo a. Men anpil pridans, pa deplase al kote moun. Dakò? Bay non w, yo ka fè moncash pou ou, oubyen yo kapab fè yon transfè sou non. Non pa m se Vital James, se moun Okay. Enben dakò. Mèsi anpil. Ok. Avan nou ale Jeremi avèk ki kote sa ankò, ban nou resevwa jèn sa ki li menm te swete pou ke nou pa idantifye l, men kòm nou genyen tout dokiman ki nan men l ki pwouve ke l gon kesyon vwayaj pou etid ke l ap regle, donk n ap kite l pase mesaj lan nan yon minit. Bonjou. Wi, ann ale. Wi, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou tout moun. Mwen se yon jèn ki ta sipoze al fè yon metriz an Frans. Nòmalman, inivèsite a ouvri depi 3 semèn. M ta sipoze al fè metriz la nan inivèsite Évry, nan branch dwa de lòm. Tout moun ki te pwomèt mwen pou yo ede m yo, donk yo gen de pwoblèm, sitou avèk pwoblèm konjonkti peyi an, yo deziste. E inivèsite ap met presyon sou mwen pou mwen rive de o pli ta semèn pwochèn. Mwen pa gen, jiskaprezan mwen gen difikilte biyè, m pase la yon fason si m te ka jwenn yon bon samariten oubyen yon moun de bòn volonte ki te ka ede m rezoud pwoblèm sa. Donk ou di moun ki te pwomèt pou yo ede w yo deziste. Sa vle di ou te vin nan radyo deja? Non, mwen te fè de demach de demach sou le plan finansye. Yo, bon, moun yo baze sou konjonkti peyi an, gen ki di m se kesyon bank, kesyon peyi lòk, donk yo pa ka fè anyen jiskaprezan. Kilè kou yo ap demare? Kilè o pli ta ou ta dwe kite Ayiti? Kou yo demare depi 3 semèn, inivèsite ap met presyon sou mwen, mwen ta sipoze rive o pli ta madi. E si w rate rive sa, ou ka pèdi bous la? M p ap ka fè enskripsyon administrativ li. Nan ki domèn ankò ou te jwenn bous la? Dwa de lòm, Inivèsite Évry. E ki enstitisyon ki te fasilite w li? Bon, se mwen ki te fè tout demach yo, men viza, sa se kopi viza etidyan an. Tout bagay plizoumwen oke. Donk, ou pase la pou adrese w a de sitwayen bòn volonte. Wi. Pou jis pou biyè, pou m ka jwenn biyè pou m deplase. Apre sa, m panse lòt bagay yo, mwen jere yo, yo sou responsablite pa m. Enben dakò, donk nou swete w bòn chans nan demach ou an pou jwenn sipò sa. E Mèsi. Ou pa gen de moun nan tèt ou, pa egzanp, gen de moun ki vini la, yo fè, yo fikse yo sou yon moun, sou yon otorite, donk ou menm ou adrese w a tout moun, nenpòt.